Carlito, ou pa konnen plen medya an liy? Pou vòlè. Pa kite yo pran pou vòlè. Se sa yo pran, yo bouche pa bouche. M pa konn anyen de yo. Bon, mèsi. Se bous mariwana nèg yo. Wè, ki prive, wè, men kòb Sa e bous mariwana nèg yo, yo gon kle moto ladan, yo pa konn kote yo sere moto sa. Wè. Wè sa m di nou. Ann ale, nou fini? Ann ale. Nou poko, nou poko Chal, Chal poko. Sa yon valiz mariwana. Oh, oh, ap se ke la mesye. Wè, sa vle di tout sa yo e mariwana ki ladan. Konbyen sachè li la? Ou mèt plizyè, an. On dizèn. Ou mèt on dizèn. Konbyen kòb nou jwenn? Bon, nou pa konn konbyen kòb. Sa vle di nou pa vle ouvè l. Sa se on bous yo jwenn avèk kòb epi tou papye transfè tou ladan. Ay, sa te mande medam nan yè. Wi. Telefòn, kann. Li te gon telefòn ladan wi. Non, gwo telefòn. Kiyès ki pran l? Li te gon gwo telefòn ladan. Non, li pa gen kote men bon mwen ki pa m nan pèdi menm. A bon m di w li gon gwo telefòn ladan. Sa monchè. De pa m li pa non menm. Pou mwen ki te ouvè valiz la, kisa sa? An ben chache. Te gon gwo telefòn ladan monchè. Sa vle di sa yon valiz. An ben genlè nan lòt la, an ben te gon lòt gwo ankò wi. Kot lòt valiz la? Oh, a pa mwen chè l ap mande l mezanmi. A pa mwen chè l ap mande l. Te gon gwo telefòn ladan non frè m. On telefòn wouj, po wouj menm. An ben m pa konn anyen. M pa konn anyen. Oh, mwen kwè lòt telefòn nan nan valiz la. M pa konn anyen Chal. E di ak nan menm, gad nan sa pou nou wè. Nan ay plim. Ah, m pa konn anyen. Ay plim. De dezyèm seksyon riral de Petite Source, nou abite de Frégad, Tou Lanfè. Tou Lanfè pote yon nòt ki pa bon pou li. Vòlè sot lòt kote y ap kase zòn Tou Lanfè, men yo bay pitit zòn nan pote non pou granmesi. Depi avanzyè nou apri gen yon valè vòlè ki te nan zòn nan, nou pa ka dekouvri yo. Jodi a n apri de 3 vòlè. Nou mennen ankèt, mwen menm, Gilles Verdier, li deyò, Babann, nou mennen ankèt, mwen menm nou rele Chal, nou rele Sentibè, pote nou sekou. Lè yo pote nou sekou a nou nan lanvayi voye 3 vòlè. Nan 3 vòlè a nou pran 2. Gen youn ki eskive li bale zam sou nou, li kouri nou pa konn anyen. Nou pran ni, alò li nan men pèp la, nan zòn tou lanfè. E yo konn sa yo deside fè avè l, mwen m pa konn anyen. Nou remèt li pa lapolis, yo ka deside fè sa yo vle. Paske zòn nan te deside, depi yo pran yon vòlè, yo gen plis ke nenpòt 25 an, y ap pot non pou granmesi, depi yo te pran yon vòlè, zewo vyolans. Jodi a e pèp la sa k fèt, e pèp la k fè l. Mèsi bokou. Bon, lè a te nan menm lè te a 9 è yo te rele m, 9 è a m te rele komisarya a, m te rele Olandè, m te rele Chal, mwen rele Babann, mwen li deyò, nan konpayi nou jwenn yo, e 3 youn kouri, nou pran 2, alò pèp la fè sa vwa yo. Gen te gen zam nan men yo. Bon, si m pa ka di w anyen, m pa ka ba w manti, m pa ka ba w verite. Paske lè yo kouri a, yo te bake zam, lè m kenbe youn, lòt 2 a te kouri, pèp ki te pran nan, m pa ka di w si yo gen zam, si yo pa gen zam nan men yo, paske gen ki te di yo gen zam, m pa konn anyen. Anben, popilasyon an di depi yo pran yon vòlè nan zòn tou lanfè, zewo tolerans. Vòlè pa yo, vòlè pa yo, vòlè pa yo. M abite Kabarè Giton. M se pitit nou Benjan. M lakay mwen, men m gon kouzin m. Kouzin m nan gen an misye non afè tè. Kouzin m nan gen an misye non. nan afè tè. Pandan misye nan afè tè a, m tcheke misye paske m konn abitye wè misye gen ti bagay nan men l pou l ka ede m regle afè tè a. Misye di monchè, kòman sa pase zanmi m? Mwen gon misyon m ap fè. L ap di w sa, kiyès ki di w sa? Gerardo? Wi, misye, ki misyon sa? Misye di m non monchè, men sa misye di m. Touye l, touye l, touye l, touye l. Nou pa gen zam, nou pa gen zam, e wòch, manchèt, kòd nou gen nou menm. Nou pa gen zam, nou pa gen zam. E kòd, manchèt, wòch. Epi pèp la ap aji. Nou pa bezwen lapolis pou n aji nou menm. Pa gen lapolis pou n aji. Oh, pa gen mouri menm. Nou pa bezwen lapolis pou n aji. E konsa n fè l. N ap boule, n ap boule, n ap tue. N ap boule yo, n ap tue yo. Kiyès baz? Al travay, al travay, mache sa k genyen. Kite fanm, kite fanm, kite vye fanm, kite vye. E jou la nouvèl jodi a la, e trè, sa trè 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 enteresan, paske sa fè 4 jou depi nou menm bò isi a n ap batay, nèg yo kache bò isi a. Men mwen menm yè swa avèk tout ekip la nou fon patwouj depi yè swa. Mwen pèsonèlman m pa dòmi. E nèg sa yo, se dè endividi ki k ap fè sa lontan la. Men n ap mennen de taktik pou nou jwenn yo, nou pa ka jwenn yo. Men, jounèlman jodi a, e bouke. M tèlman pouse sistèm nan pou nou wè si n a jwenn nèg yo, nou bat mezi pa kou k genyen ant tou nan fè a nan pò Fregad avèk Fregad. E m pa bezwen di w anndan tou lanfè, se kote, se lakay nou. Nou n ap batay anpil pou de endividi pa parèt nan nenpòt esans. Men, jodi a, si n te rele sekou lapolis, li t ap pran ti tan. Nèg yo kidnape yon moun la deja avèk ti manje li, kòb li sot nan vwayaj. Yo pran l la deja. Yo kenbe l, yo blese l. M aprann ke yo te teri nan komisarya. M pa konnen ki sa k te fèt apre. Men, yè swa a, nou abrite nou, kou mèt Jan Jak, tout gason nan kominote a la, nan zòn nan la menm, esansyèlman Iledye ki nan kòm ajan polis nan zòn nan la, mwen m dèyè li, nou jwenn nan wout la la. M pa bezwen konnen se te papa m, se te manman m, n ap pase l al fitif. Poukisa? Se paske lè nou rele sekou lapolis, lapolis mal pou parèt isi. Paske pa gen gaz, pa gen machin, pa gen, men nou menm ki nan kominote a nou fè efò. Nou gwoupe nou, nou anpil jèn gason. Nou gwoupe nou ansanm pou nou swiv aksyon k ap pase a. Lè fini, sèl bagay m ap di, m ta swete lapolis antyèman ede nou soulaje lapolis epi lajistis pou l ba nou yon fòs. Paske bò isi a, li kache. Bò isi a, li nan fè nwa. Tout kote nan fè nwa. Men imajine w, sa fè 4 jou nou fè swit a lapolis. Yo pa parèt, yo pa di n anyen. Men mwen menm, kòm yon lidèchip zòn nan ansanm avèk Ilèdye Ora, men nou fè tout sa k depann de nou pou nou fin ak sa jodi a. Bon, nan brigad la nou gen nou pa pase 24. E sa ki fè nou pa janm dòmi menm. Ou konprann? Nou pa janm dòmi. E finalman nou pran anndan an la. Èske n ap vin nan lè sa la? Gade lè l ye. Lajistis, nou mande l sekou. Nou mande lajistis sekou pou l ede nou. Paske nou pa gen sekirite. Nou pa gen anyen nan men nou. Fòmèlman nou mete baton nou deyò, nou mete pik pa nou deyò, pèl nou deyò, pou n fè wikenn la pou n jwenn nèg yo. Bon m di w yon bagay. Imajine w nan yon brigad gon respè. Gon respè nan yon brigad. Èske w ka konnen si m ap kòmanse yon mera ou yon travay, pa gen yon chèf? Gon chèf pou nou ka, pou nou manaje jan nou vle fè l la, pou nou pran yo. Men, mwen menm, m pa rele nou sa, mwen menm se bon Johanès, se jis. M pa pè di sa. Ou wè bò isi a, lapè n ap mete. Lapè n ap mete. Kèlkeswa l te ye, whatever sa l te ye a, depi se endividi l ye, malententione, n ap fann li de moso. Sa toujou rive la deja. E sa fè 2 ka lè m t al pran, lè yo te boule baz la, se wè misye t ap fè kay yo. Se lè m detekte misye, nou pran nou fout al asasinen misye anba. Misye pa moun serye. Si te lajistis avè nou, lapolis, nou t ap fè plis bagay. Men nou pa ka jwenn èd, n ap fè sa nou kapab. Monchè, mèsi. Kominikasyon, m ta renmen lajistis pote nou sekou. Lajistis pote nou sekou, ba nou èd. Paske la, men lajan n gen wè isi a menn. Men lajan, e se mwen ki pral peye l. Kòm ajan polis, kisa nou, kòman nou fè nan zòn nan pou nou kapab sekirize moun yo k ap viv nan popilasyon an? Bon, chèf mwen, pou nou sekirize moun yo, tout sa nou fè, nou pa gen sekou avèk nou. Se nou menm k ap bat avèk tèt nou. Nan dat n ap bat avèk tèt nou an, mesye sa yo fè yon premye kadejak deja. Nou pa ka pran yo. Yo fè yon dezyèm kadejak, nou pa pran yo toujou. Se sou twazyèm kadejak la nou pran yo, men yo sasinen fi a anba, yon tou lanfè. Pou yo fin sasinen fi a, yo kouri pase la, yo moute. Lè yo moute, y al kanpe sou tèt moun sa a. Machin polis la genlè te vire la, yo wè l. Yo te sou mòn Blo sa, gade. Wè ti mòn Blo sa, e la yo te ka kanpe. Pou yo detekte, ebyen se Jan Reno ak chèf. Kounye a, lè l wè machin polis la, li desann, li fè sa. Li pase nan dlo a, li jwenn yon mayo m se tè, li pran 2 galon nan men l. Li pran 2 galon nan men l. Lè l pran 2 galon an, yo moute mòn. Men yè swa, mesye sa yo fè nwit la. Yo pa janm dòmi, mwen menm kòm granmoun m pa dòmi tou. N ap bay koudèy. Kounye nouvo jou a la, pou nèg yo vini, m gen Babàn, Vèvye, pitit sa, avè yon nèg k rele Lama. E tèren nan Wòch Lòdò, yo dekouvri yo la. Yon plasman kay grann li anwo a, Jan Reno a. Pou te li kwè li moun peyi a. M ta fè rele mesye sa yo, yo vin pote sekou, yo vin pote sekou. Yo pran Jan Reno, lòt la yo te tiye Vèdye a yon kout wòch, Vèdye koule l. Pou vivan pa ban nou la, Vèdye fout wòch la atè. Kounye a lòt la kouri. Kounye a se Tidal pran Saralè. Yo moute avè l la. Ou menm kòm, depi kilè w ajan polis nan zòn nan? Bon, misye a depi lòske nou te sou Mikanò. Konbyen ane w gen la a? Konbyen ane? Bon, m gen plizyè ane, m pa sonje l, men se depi sou Mikanò la. Kisa ou genyen? Kisa, pa egzanp, moun ki plase w yo, kisa yo ba ou? Yo pa ban mwen anyen menm. Anyen menm. Anyen menm. Se pou sa yo konn ban mwen, yo konn ban mwen yon papye pou yo tire moun k ap pase, pou m siyen yon papye pou si moun nan gen bèt li, pou m jistifye bèt la, pou m sa bay moun yon papye. Men depi kazèk la te vin soti, li vin tonbe nan yon katarak, m pa wè kazèk la pou m ban m papye ankò. Kòm li t ale nan tribinal la pa pase. Paulson Saïl di m pa gen ajan polis sa nan peyi a. Mwen di, se Joanel ki di. Paulson Saïl di pa gen ajan polis nan peyi a. Ou konn sa m te di, m te di 4 ajan polis mwen pèdi. Li di m konsa wi, pa gen ajan polis nan polis la. Pa gen ajan polis menm, menm, menm. Men ou konn sa m pare, m ap pare pye. Se mwen menm Joanel ki di sa, bò isi a. M ap pare pye. Pou kèlkelanswa otorite k ap pwoteje bò isi a. M ap pare pye pou yo. Pou m fè yo konnen bò isi a gen moun, gen lidè. Gen jenn gason ki otorite, gen jenn gason ki gen konesans bò isi a osi. Paulson Saïl di m pa gen sa k rele ajan polis menm. E Paulson Saïl pa Leta pou mwen. Men m panse, yon moun k al lekòl, m pa kwè li ka pase figi l anba pye. Yon moun ki egare pa ka mete moun ki al lekòl anba pye. Sa pa konn fèt nan yon peyi. Mwen menm mwen di sa. Mwen tounen di sa ankò. Si gon bagay k ap fèt bò isi a, si jèn bò isi a pa ka replante ladan l, li pa ka fèt bò isi a. Bon, kòm ou kapab konstate l, e nan moman nou rive a, alò yo enfòme nou de yon ensidan k pwodui nan zòn sa, dakò? Donk lè nou rive, efektivman, nou jwenn gen 3, 3, alò, gen 3 sitwayen atè a, donk se pèp la ki aji, ki aji swivan yo menm. Dayè, nou konstate 2, 3 kò inèt, dakò? Alò se enfòmasyon w genyen, e mwen se lè m rive sou lè lye, dakò? M enfòme de yon ta de choz ke 3 mesye sa abitye fè. Men jodi a, pèp la an swa, yo chwazi bay tèt pa yo rezilta swivan aksyon ke mesye sa yo konn pèpetre nan zòn nan, dakò? Wi, yon bèl mouvman l ye. Bèl mouvman l ye. E tout moun yo kapab fè. Tout moun yo kapab fè. Pa gon moun ki pou pran lapèn pou vòlè sa yo. Sa yo pral fè yo la? Excuse, excuse. An m pran ti bagay. Pa gen chèf la. Di se pèp travay pou yo pa touye yo. Se boulot wi. Ou wè 3 nèg sa yo, se dife yo pral mete sou nou. Jean Reno, kote yo prale, boule, moun Akayè, yo pral boukannen yo. Mezanmi, sispann vòlè. Jean Reno, nèg sou pou nou. Lagonav santi bon, se yon bèl kote li ye, nou se yon ti moun ki Lagonav, Lagonav pa ka fini la. Pèp Lagonav mete nou kanpe, mete nou doubout pou nou konn sa k la. Se Lagonav nou ye la. Ou konprann Lagonav? Lagonav pa gen vòlè ladan l. Lè w gade pou w gade yon zòn ki se trankil, lè w gade ou wè se la, gade vòlò, ou wè vòlò? Sa se vòlò, Lagonav yo vle vin pouri Lagonav, Lagonav pa pouri la. Mèsi Bondye, mèsi Bondye. N ap jere pou Lagonav rete Lagonav. Paske nou gon jenès k ap leve. Chak moun ki rive nan moman ki vin vòlò, se pa Lagonav ou vòlò, Lagonav pa bezwen vòlò. Ki bò w pran lòt jet la? Pa gaze yo ka pran vòlò sa? Dèyè kare miz la wi. Dèyè kare miz la wi. Yo chita. Wi, dèyè la di Claude quoi. Oh, al chèche m non. Mate l, mate l, mate l! Mate l! Kòmandan, kòmandan, kot lwil la? Lage a, pa rive nou. Barbecue t pral fèt la, barbecue. Lavi moun pa anyen. M viktim de vòl paske nou gon seri bèf la n ap mare, n ap fè yo bwè dlo, bwè dlo basen. Anvan pou dlo e lapli tonbe e pou kòmanse ankò nou ka depanse 3 4 5 6 mil dola dlo pou ap bay bèf. E m gen yon seri bèf nan yon semèn e pou m ap peye doum dlo a 40, 50 dola, ou ka wè kantite kòb m ap peye. M kontan jounen jodi a nou brile nèg sa yo, donk yo soti lòt bò lanmè a, kidnape moun, bare moun pou pran lajan sou moun, men n ap felisite nou tou lè nou pran vòlè bèf yo tou, pou nou brile yo tou, pou nou pa mennen yo nan komisarya Ansagale a, paske y ap fè nou mal tou. Paske lè petèt kounye a w ap wè depi m maten m soti lakay mwen, m fè tout tou tou Lijèn, m fè tout Zetwa, m apye, m ap pwomennen, m bò Fregad, m an barak, m ap pwomennen. Dèfwa m ap soti nan Tè Wouj pou m ale nan Site Boujwa bò legliz Betesda, dèfwa se senti m ou mèt wè m gwo nèg, se senti m mwen kenbe. Ebyen kisa nèg yo fè? Nèg yo kontanple yo de pran bèf nèg yo tiye yo, yo gen kont admi pou yo vann yo. Mwen kontan n ap boule sa yo jodi a, se yon bèl travay k ap fèt, men fò nou brile nèg k ap pran bèf yo tou. Lè nou pran yo, nou p ap mennen sa galè, n ap fè yo menm travay sa. Li te pitit mwen, li te fanmi m, li te ras mwen, brile l menm jan avèk nèg sa yo, paske sa ap fè nou mal. Ou konprann? E yo pran bèf sa a jodi vandredi a fè 15 jou, depi m ap chèche l m pa ka jwenn li. 10 500 dola m achte l. On gazèl bèf. On gazèl bèf, 10 000. E m gon patnè tou k rele Lisano, li gon vay bèf ki sot Gwo Mang, vay bèf la gen 3 zan la. La on bèl gazèl dèyè l, on gazèl zebi, on bèl bèf dèyè l. Nèg yo pran bèf la ankò. Tout jan nou chache nou pa ka jwenn yo. E lè nou menm nou ta gon bèl telefòn, nou ta gon bèl tenis, nou ta gon bèl mayo, Pa rapò avèk pitit nou yon seri de bagay n ap panse, nou pa vann bèf la. Nèg yo menm kontan pou yo achte moto oubyen kouri dèyè fanm, fè bèl bagay, achte bèl telefòn. Nou menm n ap wè plis mizè de jou an jou, nou p ap janm avanse, li se yon mal pou nou, li pa yon gen pou nou. Sylvia, mwen te nan zòn de Tòti. Malerèz mwen ye. M ap eskoute ti kòb pou m koupe ti bwa chabon. M ale m eskoute 5000 dola. Pou m koupe yon ti bwa chabon, premye bout bwa chabon m koupe a, vòlò, yo vòlò nèt, yo kite yon ti kras pou mwen. M al ankò, m mande m pran 3000 dola ankò nan ti pa. Y ale, m ap mache jounen, 80 dola. M mache 9 grenn jounen ak 80 dola. M koupe ti bwa chabon an. Y ale, yo leve ti bwa chabon an. Lè m wè y ap leve ti sa yo kite mwen an, m leve nan dimanch, m pran 5 moun. M mache jounen avèk 50 dola. Pou ede m leve ti bra. M mete l nan founo a. Yo leve ladan l. Lè m wè sa, m ale m peye ankò, yo moute ti chabon an pou mwen. Kounye a m vin ankò, m ale m achte 6 moun ankò avèk 80 dola. M koupe ti bwa ankò pou m mete sou l ankò. Lè m ale, pou m leve bwa, yo leve li, ti rès sa yo, yo kite mwen an. Menm kite ti rès bwa atè a, m pa manyen l. M mande pou nou pote m sekou. Jan w wè nou kenbe 3 vòlò sa yo, nou boule yo a. Se konsa tou, si nou jwenn yon moun k ap vòlò bwa chabon moun, Se konsa tou pou nou kenbe yo tou, pou nou boule yo tou. M mande nou sekou pou nou pote m sekou, se sa senpleman m t ap di pou bwa chabon m nan. E m gen 60 an. Bon, se Tama Jean k ap pale la. Bon, e 3 gang sa yo, 3 kamoken sa yo nou pran la. 3 gang sa yo, 3 kamoken sa nou pran la. Monchè, lè m di w sa, kè m kontan anpil, m santi m an jwa dèske nou pran 3 mechan sa yo k ap piye peyi a, k ap dejenere peyi a, k ap fè peyi a fè bak. Yè, 3 mechan sa yo, 3 malveyan sa yo, yo pran 4600 dola sou 2 moun ki soti nan kafe. Yo pran yè. Kounye a yo fin pran lajan sou moun ki soti nan kafe a, yo bat moun nan kafe a mete sou li. Ebyen, yon jou pou chachè, yon jou pou zibye. Se pa tout lè y ap gen viktwa pou yo kapab fè mechan, pou yo kapab fè malveyan. Ebyen, Bondye fè nou poze lapat sou yo jodi a. Zòn Lagonav rele ranpa dè zensolan. Zòn Lagonav. E kèlkeswa moun nou pran, monchè, li p ap gen lavi. Li pa ka sove vre. Afè pou l sove, se bliye sa. Vide, vide yon ti kleren ladann pou yo ka pase gaz la. Li pa bon. Anben kleren sa pou gaspiyaj. Nèg gran moustach sa ta vide kleren. Menm mwen m ta pran yon bagay men m pa gen kè m mande nèg sa, paske l ap travay. Mwen m p ap pran. Kal la pran vre. Wè, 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 men dife a. Li leve pika men. Kote gaz la, mesye? Wè gaz la ka pi bon? Direktè, sa k ap fèt? Ayayayayay, direktè. Nou pa ka pa fè sèvis la. Nou la. M ta vle fè ti mesaj la, men nou tèlman brèf kounya, m ap gentan voye ti mesaj la ale. Ou konprann? Paske se nan non tout brigad la, si m pran absans, lòt mesye brigad la mete dezòd. Aprè ti reyinyon, e nou m ap fè ti mesaj la pase. Mesaj la se ede Lagonav. Ede Lagonav, ede lapolis. Men kòm nèg yo menm yo gen zam nan men yo, e sa k fè yo oblije viktim. Men si yo te rann kòmsi obeyi avè nou, yo pa t ap viktim. Men lè yo gen zam nan men yo, pèp la anvayi nou. E konsa sa ye. Yo gen zam nan men yo. Zam nan men yo. Yo gen nan men yo. Ou konprann? Men kanmenm, nou gen pou nou voye mesaj. Ay, dife k ap mete sou nèg sa yo la. Misye di kawotchou yo pa pran dife. Pa pran dife. Sa k ap pran? Misye di kawotchou yo pa pran dife. M pa t ap brile a. Brile a pa fin gen sans la. Respè pou nou. Ok, ok. Pa ka ale vit, wi.